sware ki t anonse Annie e Rutshelle oubyen Zile RG Ben, Rutshelle ta deja cancel. Ah, ebyen, ka gen nenpòt pwoblèm. M pa konnen, men ta sanble se ta Rutshelle ki kòmanse ap sòti ladan yo. Men mwen, m gon bagay, mwen, gon, yè swa, te genyen yon bato fèt tou New York, ant Rutshelle e Annie, e se ta sanble, jiska dat, e se ta dènyè sware ant 2 band sa yo, ant oubyen 2 atis sa yo, ke l te Zile, ke l te RG Ben, e Rutshelle oubyen Annie, e se ta dènyè sware. Men selon dènyè enfòmasyon yo, e bato a te bon. Tout bagay te byen pase? Te gen ase, m pa konnen finalman, nan finisman, blablabla, men te gen ase de moun. Alò pou an tèm de moun ki ale nan fèt la. Ki vin nan bato a. Wè, wè. Bato a pa te pran dlo? Non, bato a te trè bon. Bato a te trè, trè, trè bon. E ki fè, e anpil moun te patisipe. Men, e jan m di an, ta sanble ta sanble gen ti separasyon. E se ta dènyè sware ant Rutshelle e RG Ben, Annie Alerte. M pa konn kisa k pral fèt, men Annie tou ki ta cancel tou, nan yon sware l te gen Chili. Annie ta estime, donk, Chili an twò lwen la. Twò lwen pou l ta ale. Men gon erè ki fèt. Si w gentan fè kontra, ou di w prale. Ou prale, fò w aksepte. Ou pa ka vin di m ke ala, pandan jou y ap mache, epi se lè sa, moun ap tann, moun ap prepare, lajan depanse, epi ou menm pou cancel. Li pa bon non. Li gon sans ke l pa fè. Gon lòt bagay mwen menm, mwen renmen nan Annie, gon bagay ke mwen m kòmanse dezapresye tou nan Annie. Annie se atis e ke mwen menm Dadou di sa nan show sa, m bay tout backup mwen. Full. Full backup. Men si gen de bagay mwen m pa apresye tou, m ka di l la. M panse fò Annie fon ti elve prezantasyon atis la. Annie gen dwa toujou kenbe Annie Alerte an swa. An swa, ya. Kenbe l atè plat. Kenbe Annie Alerte la atè plat. Men gen de imaj, si m te Annie, m pa t ap voye l. Premyèman, gon bagay Annie bliye, Annie se yon madan marye. Oubyen Annie se madanm on mari. Ke se bòz, ke se pa bòz, mwen menm m twouve imaj la pa bon. Gen de imaj w ap voye se e stop w ap stop pou moun pa gentan pale. Paske gen bagay k ap sikile, yo sikile. Men Annie se yon timoun ki byen antoure. Nan moun, mwen menm nan do, mwen menm m kanpe, m di pou avanti Annie, e Annie se yon moun ki boure talan, men lè w ap voye imaj avèk lòt atis k ap manyen w bò kou, k ap bo w, k ap kwaze sou ou, li, m pa konn, fanm a gason pa konn. Pa konn nan tout zanmitay sa yo. Menm si l te yon bòz, ou wè bòz lan sanble li gen ti reyalite l ladan l. Mwen menm pèsonèlman, si madanm mwen ta atis oubyen mennaj mwen ta atis, m pa kwè l ap ka fè ti bagay sa nan figi moun. Menm pa respè. Bon, Pè Da, Pè Da, m toujou tande moun yo konn ap di sa, depi w pa gen kè ou pa renmen avèk atis. An vle di kabrit gade je mèt kay avan l antre. Alò kounya la pou m ta gen madanm mwen paske l se yon atis li ye pou jenn ti jennonm sa la a, bèl ti gason kanpe ap manyen nan jan l ap manyen nan, kounya w ap di m se bòz? Ah non monchè, m t ap tranble latè. Non, bòz sa t ap resi fimen. Petèt Annie gen dwa panse l ap fè bòz jisteman pou l bay li men li trè konpreyansif Annie. Dezyèmman, Annie. Ok, sa se te premye bagay ki deranje w. Non, sa trè deranje m. Sa deranje m. Sa deranje m pou fanmi an. Ok, ya. E fò Annie jere sa. Donk si l pa te gen mari, sa pa t ap yon pwoblèm. Si pa t gen mari, ou ka fè, ou ka voye sa kòm imaj, men sa pa imaj bòz. Ya. Paske sa m di la, m t ap di l pou, m t ap di l pou Rutshelle Guillaume, m t ap bay, m t ap pale sa. M gen imaj yo la. Ya. M t ap di l pou Darline Desca, m t ap di l pou Bedjine and Cadillac. Paske m ap gade, w ap gade Bedjine jiskaprezan, li kenbe estati an byen. Posti li, li kenbe l. Yo toujou mete dout. Si yon moun pa konnen, ou p ap janm di ke Bedjine a Cadillac. Atansyon wi. Paske yo vann, imaj y ap vann nan, yo toujou fè, vle fè moun doute. Menm lè yo ta vle, men yo toujou kenbe. Yo vle fè moun kwè se zanmi. Posti, ya, posti an trè byen. M bezwen pou Annie konprann sa. E ankò yon fwa, fò Annie kesyon atè plat lan, Annie mèt bay Annie Alerte atè plat la. Men atis Annie Alerte la, atis la, fon ti kenbe, fon ti leve nivo a. Leve nivo a, level up. Mwen pa imajine m, se, bon, tout moun gen kilti yo. Donk, tout moun konn sòti nan rasin, kote n sòti a, nan sou zile a. E la n sòti. Wi, sou zile a. Ou pa bezwen ap montre moun ap manje nan kwi, ou devan peristil, chodyè, yon chodyè tou sal nan men w. Li gon pwòp. Mwen m pran kouraj mwen. Ou wè imaj la manke pwòp. Li pa pwòp, brother. Ou wè atis lan? Nan tèt moun ki renmen atis lan, ou pran atis lan, tout va bien. Se tankou yon sen. Paske nan maj ou, gen de moun ki nan panse atis pa konn fè bagay wi. Non, non! Se nan, e sa fè lè skandal ki, lè atis yo nan skandal, lè w tande atis yo nan, ou wè imaj atis yo sòti, ou wè moun y ap pede pale anpil, nan lespri fanatik, yo konn atis yo pa nan fè bagay. Menm lè atis lan di l gen pitit, yo konn di pitit la pa pitit li. Kòmsi yo tèlman lè a onore de moun nan. Yo flate de moun nan. Nou kapab di sa venere. Venere de moun nan. Donk, gen de bagay yo pa ka tande l. Men lè atis lan, pa egzanp, w ap vann imaj pou atis lan se yon moun ki pwòp, pou tout nan tèt ou. Menm lè Ayisyen pa sipòte Ayisyen, yo panse tout atis rich. Atis se yon bagay ki pwòp. Atansyon, wi, se pa e lanati ki bay atis bòdè. Wi, m dakò avè w, m dakò avè w. Onèt, m pa ka al pran pren la pou m atis. Non. Konprann byen? Se lanati ki bay, ki bay atis. Èske w dakò? M dakò, wi. Donk, si se ou menm jodi a Bondye ba w pouvwa, jere l. Jere l. Jere l, bòdè. E sa fè gen anpil moun ki, atis ou dwe pwòp. E sa fè gen anpil moun ki batay pou yo gen kòb, lè yo gen kòb yo pa ka jere kòb lan. Yo pa ka jere kòb lan, yo ap retounen pòv. Yo ka, sa ka rive. Donk, si w se atis, kenbe imaj lan. Kenbe imaj, m dakò. Imaj pwòpte an, clean up lan. Clean up lan. Al manje devan peristil ou, nou tout devan peristil la. Men manje nan chodyè pou moutre w se yon moun ki cool lan, pye atè, tou sal. Non, non, non. M bezwen, mwen menm pèsonèlman, m voye mesaj sa a pou ou. Fò w jere stati atis lan. Ou bezwen pou l jere standard lan. M pa konn kiyès ki konseye Annie. M pa konn kiyès ki nan antouraj li. Men mwen menm pèsonèlman, de prè ou de lwen, mwen bòdè m pap jere ti djòb, kankou gen de bagay si l nesesè pou m di l, m pap di l. Non, ou pa nan achte figi moun. Pandan ke m jere w, Ti John jere sa. Pandan ke m jere w, paske se pa t Annie m te ka gentan pale deja. Men, lè w ap pede vann nou sa, omwen m panse ke fò mete yon ti standa sou imaj atis lan. Paske si Annie ka konprann, gen anpil kouri moute ki t ap fèt lè l t ap mache, danse e jwe pye atè, li wè ki skandal sa te fè. Donk kòmsi, m konn si w konprann. Piblik la p ap apresye sa vrèman. E lè sa w ap montre nou, ou te devan boran, ou te pye atè, ou te nan. Epi tou, gen bagay Pèda, menm si yo fè. M pa vle Annie fè m pèdi espwa, onètman. Non, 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 mwen. Ti John, sa m ap di a, kenbe li pou voye imaj sa ale konsa. Fò l ale pou lemond tande l. Paske sa m panse se enpòtan. M swete l konprann. E l ap pran nòt. Paske jodi an, Annie se moun ki batay. Pou l rive kote l ye a. Pou l bay sa l, rezilta l ap bay la jodi an. An palan de men Mali ki kouzin Maestro Ti Lamou lan. Wi, men kouzin Maestro Ti Lamou. Mwen m se premye backup ofisyèl atis lan. A tout benn nan. Donk kounye a, lè w pa ban m anyen pou m kenbe pou ou, gon sans ke l pa fè. M konn si w konprann. M konn si w konprann. M panse ke fò Annie konnen ke l se yon fanm de mezon, ou se yon fanm, ou se yon madanm, ou se yon madanm ki gon mari. Lè w fè l konsa, ou fè m santi e pa sa. Ou konprann? M santi vant mwen ap fè m mal. Non, tèlman sa deranje w. Ou konn, ou se yon pè de fanmi m ye tou. Wi, wi. Li gen afè vant mwen fè m mal. Wi, sa ka deranje w. Kòmsi mwen, m ta wè grenn pa m nan. Yo pral di w jalou. E jalou m jalou? Wi. Pa fè sa monchè. Yo pral di w jalou. Gen de bon kout pwen ou ka pran. Lè si imaj la pa sòti nan lari ou stil rete nan kout pwen wi. Wi. Men depi l pran lari l deranje. E la deranjman rive. Èske w konprann? Men kounye a lè se menm ou menm ankò pran nan men pa w mete l. Ou mete l, yeah. Epi bagay la se bon koton. Yeah, bon koton. Bon koton, bon koton li ye. Bon koton. Sa pa ka fake menm. Non, non, monchè, menm si m ta egare, m ta egare nèt. Oh, e pa se Annie ki koz li vini douseman konsa. Ah, yeah. Tout sa, se paske Annie trete byen konsa. Wi. Ou te ka pi di. Oh, se pa t Annie la, monchè, la, m tounen gèp, monchè. Ou oblije jere lakay. Ou amenaje dè choz. An palan de Annie, Pèda, m ap tou pwofite salye maestro Paske sans mizik la lakay ou, ou konprann sa m di w la, e sa fè ou wè m pase konsa. Ou santi w byen pase? Bon, m pa ka fin di a 100 pou 100 men ou konnen e mizisyen se konsa lè yo fin fè yon bagay yo pa janm fin satisfè a 100 pou 100 men omwen a 80 pou 100 yo. A 80 pou 100 ou satisfè. Lè w ap gade w wè w viral, tout blogè ap poste w, tout moun ap pale de ou e ou di kèt, genlè m pa mal pase non. Yeah, m di sa e aprè sa m al tande tèt mwen. E m bay tèt mwen pwen. Konbyen pwen ou bay tèt ou konsa a? M bay tèt mwen 80 pou 100 yo. Oh, ou bay tèt ou 80 sur 100. Enben, sa se yon gwo nòt wi, Ti Lemwàn. Sa se yon nòt chantè. Bon, bon, se 100 pou 100 m te dwe fè, man. Ou te dwe fè 100 pou 100? Ki sa k fè w, ki sa k fè w pa bay tèt ou 100 pou 100? Ki sa w repwoche tèt ou pandan w ap chante a? Bon, paske depi w al bay tèt ou 100 pou 100 e w ap panse w gentan fin rive, ou p ap travay ankò. E sa fè, depi w se mizisyen, ou fin jwe, toujou bay tèt ou pi piti nòt olye w bay tèt ou pi fò nòt. Ou konprann? Se fanatik kounye a ki pral konnen ki kantite nòt pou yo ba ou, èske yo ka ba ou anpil nòt oubyen pou yo pa ba ou anpil nòt. So, m wè mwen menm, m bay tèt mwen 80 pou 100 yo paske lè m ap gade, m wè m pa tèlman fè fos nòt e m pa detone bagay sa yo, m chita sou mizik la, se tout sa. M analize tout sa yo. Menm si m gen kèk ti nòt m fè e ki pa tèlman chita bagay sa yo, se nan sa m retire, se nan sa m retire, sa fè m bay tèt mwen 80 pou 100. Ok, bon bagay. E m ap gade, mwen wè kòmantè yo, mwen wè yon seri de moun k ap kòmante ki di ke kou pa w la, se li ki pèmèt Mass Konpa genyen disip. Menm si m ap gade te gen yon pwoblèm de son anndan espas la, men m ap gade kòmantè yo plis sou rezo a, yo di Mass Konpa genyen disip. Yo di se avèk kou ke Gracia Delva bay kote ke nan entèvyou li te gen avè m, li te di li gen yon chantè 16 an, yon nouvo chantè l ap prezante moun yo, epoutan se ou, sa vin parèt tankou s on show anfas Disip. Èske selon ou menm ou santi ke mentor w ki se Gracia Delva li itilize w vre pou nou genyen konba a fas a Disip? Ou santi sa fèt? Bon, m pa ka di li itilize m, e paske san mwen li t ap toujou genyen l, ou konprann sa m di w la wi. Men senpleman, e senpleman li wè s on piti, li wè s on timoun, li chwazi e ap ban m boustè, ou konprann li? Li chwazi kenbe men m pou l fè wout la avè m, ou konprann sa m di w la wi. Se konsa, men san mwen li t ap toujou genyen l, ou konprann? Se konsa l ye. Yeah, sa vle di ou di Gracia Delva t ap toujou genyen, men kou pa w la s on konpliman. Yeah, yeah. Alright, bon bagay. E si m ta di w konsa pou w fè yon ti pale de Gracia Delva, de eksperyans ou avèk Gracia Delva, kòman w wè l? Atis la gen anpil bagay lakay li so e m pa ka fin di tout sa ki gen lakay atis la men m ap fè yon ti eseye. Pale de eksperyans ou. M pa di w pale de tout bagay de li non, pale de eksperyans ou, rankont ou avè l, kisa l pote pou ou, kòman w santi w. Yeah, ok. E depi lè m rankontre avèk atis la nan vil Gonayiv, tout moun nèt te konnen se Pak Vincent, e se Maestro Santo ki te pale avèk atis la ki fè ke jounen jodi a m ka jwe nan Mass Konpa akote l. E pou m byen di w, e valè a vin ogmante. Ok, valè a ogmante. Yeah, valè a ogmante, paske e menm nan lari ke m ye, e yo ban m yon lòt valè, e lè m al nan travay kote papa m ye, yo gade m yon lòt jan, ou konprann sa m di w la, hein. M ap fonksyone avèk yon gran, so valè a ogmante. Epi dezyèm bagay tou, e sa m renmen, se paske lè atis la ap soti avèk nou, e li gen wi l gen non, paske li rele nou, li di n ap soti wi bagay sa yo. Li mete nou okouran epi nou soti bagay sa yo, sa fè m felisite atis la anpil. So, se yon pakèt bagay e depi lè m rankontre atis la, m santi ke e menm ti limàn li te genyen an, se pa menm li menm paske li di m li menm, se l ap moutre m wout la. L ap moutre kijan pou m fè wout la, epi demen si Dye vle pou m fè wout pa m. Ou konprann li? Se konsa l ye. E se konsa. Sa vle di, li kenbe men m, l ap moutre m wout la. Ou konnen m pa konn wout la. Se li menm ki montre m wout la. Ou konprann? Yeah. Yeah. Men, Ti Lemwan, m wè kòmsi pandan w ap chante a, w ap balanse tankou Gracia. Èske w santi Gracia enfliyanse w antan ke chantè? Ou santi w antre de bòn men? Yeah, yeah, se sa. Li enfliyanse m. E pou m byen di w, m gade l anpil. E m gade l, m gade jan l bouje, jan l chante, ou konprann li? Se tout sa. E m ap gade pou m wè si ke nan jenerasyon pa m nan, e pou m wè si pou m on Gracia Delva, ou konprann? Nan jenerasyon pa m nan. Pou m on Gracia Delva, paske li fè bèl bagay, e fanatik renmen l, kote l pase. Li bay timoun kou granmoun respè. Konprann sa m di w la wi. E li respekte ni granmoun ni timoun. E m ap gade pou m wè, pou m wè si m te ka kopye l e nan jenerasyon pa m nan pou m vin on Gracia Delva. Ban m fè moun yo fè on ti gade w epi tande w, ou mèt rete sou liy lan. Anvan m fè moun yo tande w, e mwen konnen w toujou, ou toujou an deplasman ansanm avèk papa w. A chak fwa ke yo fè w yon envitasyon e pou al jwe yon kote ansanm avèk yon djaz. Malerezman, mwen gentan konnen jan sitiyasyon Bahamas la ye. Si Gracia te kapab, li t ap fè nou toulède ale, si te gen plas. Men papa w pa t vwayaje ansanm avè w, e kòman ou te fè eksperyans sa a san papa w, piske l toujou ansanm avè w? Èske l toujou coach ou a distans, oubyen li ba w fòs a distans? Kòman sa te ye? Bon, e nou toujou pale, e chak chak le chak le maten nou toujou pale, a midi nou toujou pale, nou pale nan apèl videyo, e bon, li pa t, menm si sa, ou konnen tout tout eksperyans Ayiti yo, si ansanm nou fè yo, e kouri moute yo Kap Ayisyen nan vye wout pa bon, bagay sa yo, ou konprann li, kouri al jwe kouri isit, e lè pou n al jwe nan yon lòt peyi, li pa la, men sa fè m mal, men m kwè yon lòt lè, l ap gen pou l ale. So, e sa pa t tèlman fin fè m byen non, men ou konnen, e lè m te aprann li p ap ka ale, bon, m te reziye m, epi m te di, bon, li p ap ka ale, epi l te ban m tout konsèy yo, epi m chwazi mete yo an aplikasyon, epi M fè sa m konnen m ka fè. Yeah. Bon bagay. Antouka, ban m fè moun yo fè yon ti enjoy kijan bagay la te ye. Fè yon ti rete sou li. Madam, mesye, se Ti Lemoine ki an liy ansanm avè nou, n ap fè yon antrevi avè l. E la, m ap pèmèt ke ou gade Ti Lemoine ki t ap chante Qu'est-ce que la vie live Bahamas. Tande sa. Se tout sa w genyen, se tout sa w va genyen. Enben, se sa m ap di w la wi, m ap gade w k ap chante Ti Lemoine, mwen wè w k ap balanse, ou kenbe mikwo a sou kote, se Gracia m konn wè k kenbe mikwo konsa. Sa vle di la, se konsa w t ap travay mizik la ou menm? Yeah, yeah, konsa n antrene. Bon, ban m fè w ti tande w ankò talè. Mwen wè mizik la, ok, kòm ou se yon mizisyen, ok, èske se travay ou travay li konsa, paske mwen wè gon kote, e gon nòt grav ke Gracia fè, paske Gracia gon vwa ki grav anpil, epi ou menm ou fè l avèk yon vwa egi, malgre sa li byen chita sou mizik lan. Se sa w sot di m toutalè a, mizisyen an menm si l ta chanje l p ap fè fos nòt, ou gen eksperyans lan? Wi, se klè, paske ou konnen vwa m avèk vwa atis la, e nou pa gen menm tenb vokal, li gen yon tenb vokal ki pi grav. Bon, lè m fè l nan oktav li fè l la, sa vin pèmèt m vin pran mizik la twò ba. Yeah, m santi m pi konfòtab. E sa fè premye a m pran, premye a l pran m ba, dezyèm nan m pran l egi. Yeah, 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 yeah. M wè sa, m wè sa. Ou wè menm si m pa mizisyen, m wè kanmenm, m wè sa w fè a. Alèz, alèz. E se sa m toujou ap di moun yo, m toujou di moun yo konsa ke vwa grav sa ou wè Gracia Delva genyen an se yon gwo kalite l ye. Se pa nenpòt tenb vokal ki ka entèprete li, e sa gen ti efò k ap fè. Ou wè jan w di, ou sot fè gwo efò wi la pandan w ap pran grav yo. Anpil efò, anpil efò. Aprè ou vire kò w nan egi papa. Grav la pa nan jwèt non. Ayayay. Antouka, lari a bay li, yo di Mass Konpa genyen. Bon, se lari a wi ki pale, se pa mwen. Ou menm tou ou sot di tou Gracia Delva t ap toujou genyen. Men, kòman w fè kwè nan Gracia konsa, Ti Lemoine? Sa k pase, e lè yon atis abitye fè sa, e li abitye fè l, li abil ladan l, li konn fè l, e ou pa gen dwa ap doute sou atis sa. Ou konprann sa m di w la wi. Epi, li kòmanse trè jèn, e se yon atis, e papa m konn ap pale m de li, e m konn jwenn yon pakèt lòt fanatik k ap pale m de li, depi lè l tou piti l ap fè bagay sa yo, ou konprann sa m di w la wi. Li vin abitye avèk yo, ou konprann wi, menm si l pa t fè repetisyon, menm si l te fè repetisyon, li t ap toujou degaje l, ou konprann sa m di w la wi, e sa fè 100 mwen li t ap toujou genyen l. Se konsa, se konsa. M pa gen anyen pou m di anplis. Ok, bon bagay. E kisa nou ka espere de Ti Lemwane avèk Mass Konpa e pi devan? Sa n ka espere, e m kwè nou ka soti yon mizik, e Ok. nou ka soti yon mizik. Apre sa, pou n kontinye frape, ok? Pou n kontinye frape.